Bonsoir à tout staff Blondedine Eders yo. Se yon plezi pou mwen, pou m fè yon ti pale ansanm avèk nou. Pou m remèsye nou tou. Pou sipò nou, ankourajman nou, bat bravo nou. Jan ke nou pèmèt ke tou lan te yon siksè sou tout rezo sosyo yo. Paske lè ou an toune, se pa sèlman ale kote yo al jwe pou fè pil moun, men fòk ou fè siksè sur les, oh, ban m fè yon ti kanpe m fè djòlè pou Blonde Light. Men m pase nan videyo a, men m tèlman bèl, oh non mezanmi, oh. Pase w pase nan tout mòn sa yo. M pa nwa. Nou te byen, m fè prèske 17 jou Ayiti. Pa 17 jou, non, 23 jou e 23 gig. 23 jou Ayiti, ok? Nou sot fè 23, nou fè 23 show monte desann Ayiti, de fen novanm jiska kòmansman desanm. Gade vizaj mwen a dwèt mwen. Ok. Yeah, jan m t ap di an. So, siksè an, li sipoze tout kote, li sipoze sou entènèt, li sipoze lè w rive kote w pral jwe an. So, m remèsye tout moun nèt ki te fè siksè tou pou ou an. M remèsye Drama Girls paske malgre ke m pa t la, ki t ap fè yon bon travay, ki t ap goumen, ki t ap gade pitit mwen, ki t ap fè bon travay. Mèsi Drama, gwo bòbòt. Anmwey! So, nou di Drama Girls mèsi, nou di Blondedine Eders mèsi, nou di tout staff Pè Jojo, staff Toris, Shell Sankan, Ralph Douce, Wiser, Donali G, Maricena Chérie, Jason, Jason, JP, kiyès ankò, Manbo Similòm, Manbo Gerda, Djabandèy, e nou remèsye w, Fabistor, mon amour, m te bliye mete non w l'autre jour, Miss Créole Cosmétique, Miss Créole, mwen remèsye nou tout. Madam ki fè bay cheve a. Ki madanm sa? Zanmi w depi Ayiti a. Angel Hope. So, mwen di tout moun mèsi, mèsi bokou. L. L, ah, L e pitit nou. L e van. L se afè pa nou. Nou di L mèsi. Neders, ban m di nou yon ti bagay. M pa vle nou nan al joure moun. Lè fini fò nou selekte ak ki moun nou vle pale. Gen moun ki pale avè nou, nou ka reponn. Men se pa tout moun. Mwen sur si yon moun ap pale sou Facebook, joure m, poste m, poste pitit mwen, poste nonm mwen, poste manman m. M sur si m monte m al reponn moun nan, n ap fache paske nou p ap dakò. Se menm jan tou. Lè nou wè m reponn yon moun jan l fè nou mal la, nou fache a, se konsa m santi m tou. Se konsa m santi m tou. M pa fè post paske m wè m fè yon post pou m pale a Neders yo k ap boure anba post tout moun. Nou tout kote, li pa bon, pa fè l. Pa gon enterè pou li. Pa gon moun ki deranje nou, ki anpeche nou manje vrèman. Kite moun pwomote, mwen di nou sa. Pa gon moun ki janm anpeche nou manje vrèman. Ou pa wè sa nou sot fè Ayiti la? Nou pa wè sa nou sot fè Ayiti? Nou pa fyè? Nou pa kontan? Nou pa santi nou fyè? Nou pa wè sa nou sot fè Ayiti la? Nou pa bezwen mande moun respè ni rekonèt travay ke n ap fè a. Nou ka enjoy li pou kont nou. Mwen satisfè. Mwen fyè. Mwen fyè. M ta renmen pou nou satisfè, fyè ansanm avèk mwen. Enjoy siksè nou ansanm avèk mwen. M vle nou focus fanatik Blondedy yo. Pa vire gade tout moun. Gen moun fòk nou ka fè. Gen bagay k ap prezante devan nou fòk nou ka fè. Gen sitiyasyon fòk nou ka fè. Se pa tout moun pou nou reponn. Se pa tout moun pou nou bay valè. An 2021, n ap chanje fizi nou depol. Pa ankouraje, pa ankadre, pa aksepte tout bif. Nou pa beefing pèsonn. Ke siksè, ke nou menm. Drama Girls, mèsi anpil pou travay w ap fè a. Pa okipe ankenn moun k ap vin chofe tèt ou. On sèl nou fèb, ansanm nou fò. Yo pran gou danje. Wi, m gen enpresyon yo pa smell li sèlman non. Yo pran gou a paske ou imajine w tankou w sot di l la, yon moun chita nan biwo e Nancy Pelosi. Nancy Pelosi, se a di mwen menm avè w nou konn al nan kongrè a, men pou w rive nan biwo Nancy Pelosi a, se pat blanch. Pou montre. Se pat blanch pou montre. Se pa yon ti bagay piti pou rive nan biwo Nancy Pelosi a. Non, sa vle di, menm pou antre anndan Kongrè a. Vrè mo a kreyòl la, se ke Nancy Pelosi mawon biwo l. Se vrè mo a sa. Donk yo oblije kouri avèk Nancy Pelosi. Nancy Pelosi mawon. Se vrè mo a sa. Wi. Donk, e sa vle di ke gen moun ki di ke prezidan Donald Trump, li menm li te kapab di yon mo, epi fanatik li yo t ap fè bak. Yo estime ke s on silans konplis, selon sèten moun. Alò, e se pwobableman moun yo ap gen rezon pou yo di sa, men e lòt bagay, se ke Prezidan Trump ekri. Prezidan Trump ekri semèn la. E gen youn nan tweet yo, se Mike Pence ki pran depi se bal ki te ka genyen yo, epi lòt tweet la, kote l te ka fè apèl o kalm, klèman, se pa sa l fè. Li di Mike Pence pa gen kouraj pou l fè sa l ta dwe fè, pou l pwoteje peyi a avèk konstitisyon peyi a, pou l te bay leta yo chans pou yo sètifye e korije sitiyasyon an. Sa vle di l di se eleksyon k fèt la, donk sa yon bagay ki inaccurate, se yon bagay ki frauduleuse, donk sa k fèt yo, donk li akize Mike Pence, kòmkwa Mike Pence pa gen kouraj. E nan tweet li fè pou l ta moutre l ap kalme moun yo, li mande moun yo pou moun yo sipòte e polis ki genyen nan Kapitòl la, law enforcement nan Kapitòl la, fò moun yo rete nan bò peyi a, rete peaceful. Donk prezidan an, si l te vle fè yon kondanasyon, li te ka fè yon gwo kondanasyon. Pa egzanp, Mike Pence fè yon kondanasyon de sa k pase a. Teknikman, prezidan an pa fè kondanasyon de sa k pase a. Prezidan an di l mande moun yo pou yo rete kalm, pa fè vyolans. Epi l di yo, sonje, nou se pati law and order la, e fò yo respekte lalwa, men prezidan an pa kondane anyen nan sa k pase a. Evident, se prezidan an ki te ensite moun yo vini. Prezidan an pa kondane sa k pase a. Wi, pwofesè Fernando, gen prezidan eli a, li menm li di ke sa k pase a, se yon sedisyon, e li menm li mande pou yo mete fen rapidman a sa k ap pase a. Èske se Gad Nasyonal la k ap oblije itilize lè mwayen fò, byen ke yo poko vrèman itilize lè mwayen fò, yo itilize gaz lakrimojèn. Pou yo pa fè li, pa bliye la, nenpòt ti ensidan k genyen la, se sa k fè m di w m enpe tris enpe pou Biden tou. Ou imajine w se yon nèg tankou Biden ki oblije ap soti la nan moman an pou l vin pale an rezon de sa k ap fèt la, sa k ap fèt la fò m ba w, gen kèk moun ki konsèvatè ki menm pale de tantativ koudeta. Wi, wi, wi. Sètadi se pa yon ti bagay piti sa k ap fèt la ye. Donk m panse l ta ka pi saj si yo te ka rezoud li dans le calme, paske si gen vyolans toujou, e bagay la ka pi konplike. Paske moun ki devan Kapitòl yo, m pa konn si w wè sa, sa k nan men yo se rifle. Sètadi se gwo zam ki nan men yo. Ayiti, piga w panse militè yo gen zam yo menm yo pa gen anyen nan men yo. Antouka li menm li di, m ap pale de vis prezidan Biden, alò ki prezidan eli kounye a, e li mande prezidan Trump pou prezidan Trump ale nan televizyon kounye a pou l jere pwomès li te fè, angajman li te pran, oath ke l te pran pou l defann konstitisyon an e pou l mete fen avèk syèj la. Paske Biden pale de yon syèj ki genyen devan Kapitòl la. Pa bliye ou sot di l nan kòmansman an, m t ap tande w. Ou di se yon pwovizyon konstitisyonèl. Sètadi fò l fèt la. Se 6 janvye. Fò l fèt. E se adorab a inè pil. Pil. Se sa konstitisyon an di. Ou konprann? Donk se sa konstitisyon an di. E Biden li menm li di, nan moman sa la, donk demokrasi nou an ap resevwa frap. Sètadi li di se yon frap ki manyè, ki pa konn fèt deja, donk se yon bagay ki san presedan. Donk demokrasi Etazini an ap resevwa frap, selon sa Joe Biden fè konnen.